Sa a se bri kè m. Sa vle di mwen vivan. Gras. Pou m vivan tout vivan sa a, kè a jwe yon gwo wòl. Li se yon ògàn ki enpòtan e ki frajil tou. Ou vle konnen ki wòl kè a jwe e ki sa k pase lè l gen pwoblèm? Rilaks, ou pral wè. Kijan kominote pis la ye? Se Wilky Toussaint k ap prezante nou yon nouvo videyo. Nou konnen m pa egzijan, m pa janm mande nou anpil. Se jis gade videyo yo, pataje yo epi abòne a tout platfòm Wilky Toussaint yo. Pou m fè ti dwèt sa fè mouvman, fòk san ak oksijèn rive ladan l. E pou m fè tèt mwen fè mouvman sa konsa, fòk san ak oksijèn rive nan sèvo m. Ebyen se sa kè a fè wi. Li se yon ponp k ap voye san ki gen oksijèn ladan l nan tout kò nou, epi l ap rale san sa tou. Pou konprann pi byen, egzanp lan senp. Ou gen yon jaden kote w plante ti tomat ou, ebyen fòk ou wouze l. Pou sa, ou pran yon ponp, ou konekte l nan yon rivyè oubyen nan yon pwi, epi w voye dlo nan tout jaden an ki pral awoze chak grenn plant. Ebyen se sa kè a fè, voye san ki gen oksijèn ladan l nan tout ti pati nan kò w, nan tout ti selil. Paske tout selil yo bezwen oksijèn pou yo fonksyone. Pou nou gen yon ide byen, nou wè galon sa a, li 5 lit. E se kantite san sa a chak minit kè w ponpe ki ale nan tout kò. Sa se lè w p ap fè aktivite wi. Wè si w ap fè egzèsis men ou nan aktivite, li ka rive jiska 10 lit, 2 galon. Men kounye a, ki bò kè a jwenn san sa? Rilaks, ou pral konprann. Ou konn tande y ap di ou bezwen oksijèn pou w viv, pa vre? Oksijèn sa w tande a, se misk yo ki bezwen l, se selil yo ki bezwen l pou yo fonksyone. Paske se oksijèn sa ki pral pèmèt tout sa w manje yo, yo ka transfòme an enèji pou w ap fè mouvman sa yo. Nou wè poumon nou, se izin ki jere kesyon oksijèn nan kò nou. E oksijèn sa, nou pran l deyò. Lè w fè, ou rale l, li ale dirèkteman nan poumon w. Ebyen la, se poumon an ki ta dwe voye l nan tout kò, nan tout selil yo. E vwala, poumon an pa gen kapasite pou l fè travay sa. E se la a kè a pral di poumon an, kòm ou pa gen kapasite pou voye oksijèn nan nan tout rès kò a, ebyen ban m jere sa pou ou. Konsa, m ap pran ti kantite pa m nan. Paske kè a tou l bezwen oksijèn pou l ka fonksyone byen. E kounye a, pou kè a ka pran oksijèn sa nan poumon an pou l voye l nan rès pati kò nou, fòk oksijèn nan melanje ak san. Kounye a, sa k pase? Poumon an, se voye san ki gen oksijèn ladan l bay kè a, epi kè a menm ap fè distribisyon an, lage l nan tout rès pati kò a, tankou nan bra nou, nan pye nou, tout bezwen oksijèn. E pou sèvo a li menm, kèk minit san oksijèn sa a, se paralizi, se lanmò. Pandan kè a ap pran san sa a ki pwòp, ki gen oksijèn ladan l, ki soti nan poumon pou l voye l nan rès pati kò a, se konsa tou, lè san sa fin pase nan tout kò, li pral sal, li pral gen gaz kabonik ladan l. E se menm kè a ankò ki pral rale san sa a, san sal la, san ki gen gaz kabonik la, pou l voye l nan poumon an, pou poumon an ka pwòpte l. Epi poumon an revoye l ba li ankò pou l redistribiye l. Nou gentan konprann lojik la. E se sa k fè, lè yo mete men w la, ou santi yon mouvman, ou di kè w ap bat. Ebyen, bat sa, fanmi m, se pouse san, rale san, pouse san, rale san. Se sa sèlman kè a fè. E pou kè a ka fè travay sa, li gen kouran elektrik li, li gen sikui elektrik li. Bon, se yon ponp. Li bezwen enèji. E sikui elektrik sa yo, yo rele yo nè sinizal e AV. Se yo menm k ap bay kè a kouran. E se sa k fè, lè sikui elektrik sa pa fonksyone byen, li vin ralanti mouvman kè a, yo konn plase yon ti aparèy anndan moun nan, yon ti pil pou voye kouran nan kè a. Yo rele l pacemaker oubyen stimilatè kadyak. La nou wè kijan kè a fonksyone. Mentnan kounye a, ann gade kisa k pase lè yon moun tonbe blip, kè l rete, li mouri. Donk, mò sibit. Ban m di nou, lamedsin jwenn lè yon moun tonbe blip li mouri, a 90 pousan yo wè se kè moun nan ki kanpe, ki pa fonksyone ankò. Ebyen kisa k pase lè kè a kanpe a? Kè a pou l fonksyone fòk li jwenn san. Ki bò m te di san sa soti? Li soti nan poumon an. E lè san sa ap soti nan poumon an, l ap vini nan kè a. Li vini nan 2 gwo tib, nan langaj medsin yo rele yo atè kowonè. Ebyen fanmi m, tib sa yo konn gen pwoblèm. Yo konn bouche. E si yo bouche, san an p ap ka soti nan poumon an pou vin nan kè a. Ebyen lè sa a, kè a ap kanpe. Ebyen fenomèn sa a, yo rele l enfaktis. Li menm, li responsab 80 pousan nan lanmò tonbe blip yo. Ou tande yo di w moun nan fè yon arè kadyak, li mouri. E gen yon bann koz ki ka fè tib sa yo pa fonksyone, ki pral fè kè a kanpe a. Tib sa yo konn gen grès ladan yo ki bouche yo, nan kesyon mal manje, kesyon kolestewòl. Answit, koze dyabèt, moun ki fè tansyon, moun ki fimen anpil, koze estrès, ou sou gwo estrès la, ou panike, lè sa sèvo w pral sekrete sa yo rele adrenalin ki pral ogmante presyon sou tib sa yo. Moun ki pran kokayin, ou pran ti poud ou la, ou santi w pwisan, men tou li pral fèmen tib sa yo k ap voye san nan kè a. Tout rezon sa yo ka fè kè a pa fonksyone ankò, li kanpe. Sa se tib k ap voye san nan kè a ki gen pwoblèm, san pa ka vini byen. E lòt sa ki ka rive ankò, ki ka fè kè a kanpe, ou tonbe blip, ou pa leve, li lye ak kè a menm. Nan lang franse, yo rele l cardiomyopathie hypertrophique. Sa se gwo tèm souple, pa al chèche kenbe l. Kisa l ye? Ebyen, se anvlòp kè a, paske kè a gen yon anvlòp sou li, ki vin pi epè. Sa ki pral vin rann espas ki pou pran san an vin pi piti. Donk, kantite san kè a te konn pran an, li pa ka pran l ankò. Ebyen, li pral mal fonksyone e rive menm nan kanpe. Nan 80 pousan ka, koze cardiomyopathie hypertrophique sa a, li jenetik. Sa vle di yon jèn paran w ba ou. Ou konn fè maladi sa a, ou pa menm konnen. Pa gen sentom. Sa ka rive, se nan fè yon gwo efò, nan fè yon egzèsis ou tonbe blip. Ou tande w nan aritmi, kè deraye, ou pa jwenn sekou ase, sa w tande a, ou pa leve. Dayè yo di w, 2 moun sou 3 ki konn mouri mò sibit nan maladi sa, pa janm konnen yo fè l. Men ban m di nou, se pa paske kè a kanpe oubyen l dekontwole ki fè w tou mouri rapid la non. Non monchè, dayè, kè w ka fè plis pase 2 zè de tan, li pa bat. Tankou gen de operasyon y ap fè nan kè w, fòk yo dekonekte l. Pran lè sa, yo jis pran yon ponp, aparèy sa, yo konekte venn ou yo avèk atè ou yo ladan l, epi li fè san sikile nan tout kò w. Yo opere kè a san pwoblèm. Men kounye a, sa k fè depi w tonbe blip la, ou pa pran tan pou mouri an? Men sa k pase, gen djaz sa a, yo rele l sèvo. Sa a li menm li pa ka pran anpil tan san l pa jwenn ti oksijèn li. Selil yo ki nan sèvo a, depi yo pa jwenn oksijèn nan, yo mouri rapid epi yo pa rejenere. Dayè, nan Inivèsite Ontario o Kanada, yo pran 4 pasyan, yo mete yo sou elektwoansefalogram. Kè yo rete, yo pral mouri. Ebyen yo gade yo wè premye gwoup selil ki atake nan kò, se sa k nan sèvo yo. Pandan 10 minit yo wè kè moun yo kanpe, ebyen prèske tout selil nan sèvo a te gentan mouri. Donk depi w fè arè kadyak ou tonbe, yo pa gentan reyanime kè a rapid pou sèvo a jwenn oksijèn, se nan rest in peace ou prale. Donk lè moun nan fè arè kadyak li tonbe, nou konn wè y ap ponpe l, sa a yo rele masaj kadyak. Sa li menm li pèmèt san ale nan sèvo a, menm si kè a pa bat avèk mouvman w ap fè yo, jiskaske gen sekou ki vini. Lè sa a yo pral itilize aparèy sa a ki rele defibrilatè, kote yo pral bay kè a yon chòk kouran pou kapab reyanime l. Pandan kèk minit k ap pase yo, si yo pouse yo e fè defibrilatè sa a, kè a pa remache pou l ka voye oksijèn nan sèvo a, ebyen fanmi m se lè sa a ou pral nan klas moun ki pral fè vwayaj pou letènite a. Nou dwe konnen ki ka fè w pè yon ti kras, yon tyè nan moun ki mouri nan koze arè kadyak, mò sibit, yo mouri nan somèy. Kidonk, w al dòmi la, epi ou pa leve. An Frans, pa egzanp, chak ane, gen anviwon 50 mil moun ki tonbe blip mò sibit. Kidonk, arè kadyak. E sa k pral fè w sezi, se anviwon 3 pousan ladan yo, yo arive sove. Donk, 3 pousan nan 50 mil, pwoblèm. Men valè sa li menm, li pi elve nan peyi Skandinav yo ki 20 a 30 pousan moun yo sove, paske peyi sa yo gen pi bon sistèm sante. E sa k danje a, nan ka moun avan 50 an, 50 pousan ladan yo ki mouri nan mò sibit, yo pa janm bay pyès siy. Ayiti, yo di e manje yo manje w. Nan lòt 50 pousan an, genyen ladan yo ki konn gen ti doulè, ti kranp kè. Bon, kòm se moun ki yon ti jan jèn, yo pa janm twò enkyete yo. Donk nou wè atravè videyo sa, kijan sa ka pase pou yon moun tonbe blip, li mouri, malgre anpil efò medsen ka fè. Nan 80 pousan ka, se kè moun ki responsab lanmò sa yo, ki ka rete konsa, li pa mache. E nou te wè kèk rezon ki ka fè kè a rete li pa mache. M espere nou te vreman enjoy ti videyo sa. N ap pran randevou yon lòt fwa pou yon pi bèl videyo. Peace.